12 janvye 2010, 12 janvye 2022, egzakteman 12 an depi ke pèp ayisyen an te sibi yon gwo tranbleman de tè. Anpil moun te mouri, anpil moun te fraktire, gwo blese, anpil katastwòf te fèt nan peyi a. Pandan 12 an sa a, anpil moun pran sa kòm yon egzanp, men konsa tou gen anpil bagay ki pase antanke peyi, jan peyi ap fonksyone, leta ta sipoze pran gwo desizyon pou yo rekonstwi peyi a yon lòt fason pou evite yon lòt katastwòf konsa pase nan peyi a. Gade sa k te vin pase tou dènyèman la Okay. Anpil moun mouri, prèske menm magnitid ki te pase 12 janvye 2010 lan. Yon pakèt moun mouri. Se paske nou gen yon gwoup leta ki pa pran peyi a an chaj yon fason pou yo kapab mete yon estrikti ki an plas. Imajine w 12 an depi Ayiti te sibi yon gwo tranbleman de tè, anviwon 7.5, yon bagay konsa, m kwè li te ye. Men jounen jodi a, de 2010 a 2020, a 2022, ki kote Ayiti ye jounen jodi a, pandan 12 an nou te sibi tranbleman de tè sa? Èske gen amelyorasyon ki fèt? Èske gen chanjman nan tèm de enfrastrikti, nan fason pèp lan oubyen nan fason peyi an ap konstwi? Anyen menm pa chanje. Moun, leta kite popilasyon an konstwi jan yo vle, jan lide yo di yo, san ke pa gen ankenn mezi ki pran yon fason pou leta ta founi je nan fason pèp la ap konstwi. Jiska prezan se menm jan ki toujou genyen, menm fason moun yo te toujou ap konstwi a. Kounye a la, si yon malè konsa ta rive, se toujou menm katastwòf la, jan moun yo di a, si n ta mande Bondye padon pou n di sa. Se toujou menm bagay la, paske pa gen ankenn siveyans o nivo de leta nan fason pèp la ap konstwi an. Antouka, sa n pa ta swete e sa n pa ta janm swete, paske imaj yo, anpil moun te viktim, mwen menm mwen te manke viktim ladann, paske bagay yo, lè 12 janvye, mwen te lekòl, mwen te gen anpil elèv mwen, anpil kondisip mwen ke mwen te pèdi, lekòl kote m te ye te kraze, eksetera. M kwè tou, nou menm ki pral gade videyo sa tou, m kwè anpil nan nou te gen fanmi nou oubyen te gen zanmi nou ki te viktim nan epòk la. E menm ke ou pa t viktim fizikman nan tranbleman de tè 12 janvye a, men psikolojikman palan oubyen mantalman, ou te ka fraktire oubyen fisire nan sèvo w, paske pèsonn moun pa t janm imajine yon bagay konsa t ap pase, yon dram konsa. Pèsonn moun pa t janm imajine yon bagay konsa. Men ou ka imajine ki valè fason yon moun mouri 12 janvye, ki valè, ki jan moun soufri jiskaske yo mouri, moun ki anba dekonb, moun ki pase konbyen jou anba dekonb ap soufri. Men jounen jodi an, Bondye fè nou gras, nou la. Men, nou la se vre, men peyi an toujou rete nan menm jan. Imajine w konbyen edifis, konbyen gwo edifis piblik jiska prezan ki atè anba dekonb, pa janm gen anyen ki fèt ladan yo. Antouka, se jodi a fè nou 12 an depi sa te pase, pye yo koupe, anpil moun pye yo koupe, ponyèt koupe, kou koupe, tèt kraze, eksetera. Men kanmenm, pawòl yo vrèman, vrèman chokan pou ap esplike kòman frè n ak sè n yo te mouri. Men, se tris. Antouka, se, jodi a se yon dat tankou jodi a, jan moun yo renmen di l la, pou nou ap pale de bagay sa a. Nou di Bondye yon gran mèsi paske jounen jodi a li pèmèt nou an vi, paske 12 janvye sa a, e pa de moun ki mouri, e pa de moun ki ale. Se yon, si nou la jodi a, nou pa nan, nou pa pase pa lanmò, sonje se yon gran gras, yon gran favè ke Bondye li menm li fè w. Toujou di Bondye mèsi paske li te epanye w nan gran jou sa. Ok, mèsi, pase yon trè bòn joune e pa bliye abòne avèk chanèl E24 Production an si w poko fè sa. E si w te fè sa deja, yon gran mèsi, pataje videyo a, like li, kòmante l yon fason pou kapab ede m avanse pi devan.